Welcome back sou YouTube lan. Kòm nou konnen deja, non pa m se Katiana. Jodi an la, m vin fè ti videyo sa pou m kapab pale avèk nou e pou m kapab di nou konsa ke pral gen plis bagay ki pral vini sou YouTube lan, espesyalman, m pa ka di like fashion, you know, but ap gen plis bagay ki pral vini paske gen de seri de bagay ke m pa t konn fè, kounye a m pral eseye fè. Lè m di m pa t konn fè, tankou, m pa yon moun ki vrèman renmen mete rad, tankou, lè m di w rad, tankou rad long konsa, ni pantalon. M se yon moun ki plis renmen mete leggings. Ou konnen, m plis renmen tankou like, m abiye yon ti jan, ok. Men kòm mwen kòmanse avèk yon bagay pou m kapab pèdi pwa, jan m bezwen fè kò m nan, m workout, men kounye a m kòmanse vin gen yon ti jan plis konfidans nan mwen menm, nan tèt mwen, e m kòmanse renmen jan kò a kòmanse shape la, ou konprann? So, m pral fè plis videyo, e videyo m pral fè kounye a tou, dèfwa n ap jwenn videyo mikse. N ap jwenn videyo sou konsèy, n ap jwenn videyo sou abiman, paske jan m te di an, m pa yon moun ki renmen abiye tankou jan tout fi abiye, m pa yon moun ki renmen tankou mete rad, mete jip, bagay sa yo. M plis renmen leggings, m plis renmen bout pantalon. Men kounye a la, m kòmanse feel yon ti jan alèz avèk kò a. M pral fè videyo de abiman, jan m ap abiye, jan m ap abiye, sorry. Jan m pral abiye, tankou lè m mete rad, lè m al nan store m achte yon rad, kijan l sanble, kijan ke kò a devlope e kijan ke mwen vin apresye kò m pi plis. Ki bon pou mwen anpil, ke m vrèman fyè de mwen menm. E an menm tan tou ki ap bon pou anpil nan jèn fi ki pral gade m e ki ap gade m tou. Lè m di sa tankou li ap bon nan sans tankou like, li ap ede m pou m plis kenbe konfidans mwen e li ap ede nou menm tou ki yon ti jan plus size, ki tankou pè, ki tankou wont, ki pa vle abiye nenpòt ki jan, ki panse, ki toujou worry de sa moun pral di. M vle fè w konnen, kò w se pou ou li ye. Ou sipoze renmen kò w. M pa t renmen kò m oparavan non. M p ap ba w manti, m pa t renmen l. M te toujou pè, m te toujou wont, toujou ap bare. But hey, listen, li ok. Li ok pou w feel jan w feel lan. Li ok pou pwosesis la ap yon ti jan long. Men kanmenm, kon w kòmanse abitye avè l, w ap renmen sa. Tankou mwen menm, jan m di w lan la, m p ap ba w manti, m kòmanse renmen jan m ye, jan m transfòme kò m. M pa fè yon rejim tankou like pou m di oh m gon bagay m manje, yon bagay m pa manje. M manje tout sa pou m manje, jan pou m manje. M just gen yon lè pou m manje e m just gen yon jan m manje tou. E an menm tan tou m ap di nou, pa bliye renmen kò w, renmen tèt ou. Tout sa k sou ou, apresye yo, apresye ou menm menm, renmen ou menm de tout fason jan w ye a ou bon. Paske premye moun pou renmen se ou menm. E depi w renmen ou menm, w ap ka renmen tout lòt moun. M ap di w mèsi ankò paske ou pral gade, mèsi paske ou pral like, mèsi paske ou pral share. E pa bliye, ret branche, gen plis bagay ki pral vini. Spesyalman this new look. Spesyalman jan m kòmanse an la. Jan m kòmanse avèk ti konfidans sa. Pa ti konfidans, yon gwo konfidans. Paske, hey, lontan, m pa t ap ka fè sa. M pa t ap ka mete yon rad pou m kanpe devan yon kamera, pou m just feel ok, pou m kontan, pou m ap vire, pou m ap tounen, pou m ap fè tout sa. Men kanmenm, depi w kwè nan tèt ou, tout bagay posib. Just rete pozitif. Renmen moun ou ye a. Apresye moun ou ye a. E w ap ok. Mèsi anpil a moun ki pral gade ankò. Mèsi anpil a moun k ap gade. E mèsi avèk moun ki subscribe, moun ki pral subscribe. Pa bliye, m la, jan m toujou di an, si w gon bagay ou vle di, ou ka di l, ou ka pale avè m. M ap ka reponn. E si m pa fè repons touswit, nenpòt lè m ap reponn nan, m ap reponn ou nòmal. Mèsi, mèsi. Like, share, comment, and subscribe. And renmen this body.